Bonjou, bonswa, la fami entènot. Depi nou tande vwa sa a ki pa lòt ke ti zanmi pa nou an ki rantre nan kay la avèk yon lòt enfòmasyon pou nou k ap vale tèren sou entènot lan. Jis avan n kòmanse, n ap pran de tan pou n kapab remèsye chak grenn abòne fran nou yo ki toujou rete konekte ansanm avèk nou, ki toujou la pou sipòte nou, ki toujou abòne ansanm avèk platfòm Michou Riche a, ki toujou la pou pataje videyo an, sa fè nou kontan anpil, anpil. E gwo tonton remèsiman avèk ou menm ki fèk dekouvri platfòm sa pou la premyè fwa. Mwen espere ke avan w desann videyo an, ou kapab abòne, aktive ti klòch notifikasyon, konsa lè m lage yon videyo, YouTube li menm kapab voye notifikasyon pou ou an premyèman. E pa bliye imedyatman w abòne ansanm avèk platfòm nan zanmi m, ou deja rantre nan la fami Michou Riche e n ap swete chak grenn moun kit ou ansyen sou platfòm nan ou nouvo, n ap di w byenveni sou platfòm nan, ou lakay ou pral kapab enjoy ansanm avèk nou tout enfòmasyon ki tonbe. E pa bliye sou platfòm sa se enfòmasyon sèlman ke n ap jwenn sou li. Ebyen zanmi m, foto sa n ap gade sou ekran la, vizaj lan pa enkoni pou nou. Sa ka rive vizaj dam nan enkoni men vizaj bandi sa li menm pa enkoni pou nou. Daprè enfòmasyon, daprè videyo k ap sikile sou entènèt lan, m pa di nou, m di nou zanmi m Bondye gen pou l touche kè bandi yo pou yo repanti, pou yo vini a la repantans. Ou menm si w pa kwè sa, mwen menm mwen m kwè sa. Bondye gen pou l touche kè bandi yo. Tout bandi genyen pou yo vini a la repantans paske konsyans yo pral repwoche yo. Konsyans yo pral toumante yo zanmi m yo ap wè sa yo ap fè a pa bon. Sa y ap fè malere yo pa bon. Ebyen zanmi m, jan nou wè l la, jan n ap gade l sou platfòm nan la, chèf gang Ti Mepri li menm, chèf gang Ti Mepri fè anpil moun ap pale de li, fè anpil moun ap di l good job. Pa bliye zanmi m, moun nan te mèt fè 100 mal, moun nan te mèt fè 99 pousan mal, le jou ke li fè grenn sa ki bon an zanmi m, pèp la ap pale de li. Pèp la ap pale de li. Ebyen jan nou tande l la zanmi m, jan nou wè l la, chèf gang Ti Mepri, ki fè yon trè trè bèl travay, nou kapab di sa, chak lè yon bandi kenbe yon moun li pa tire l zanmi m, ebyen nou kapab di moun sa, li gen chans paske Bondye mete l deyò anba men nèg sa. Chèf gang Ti Mepri kenbe sè chèf bandi Denden nan Savye, chèf gang Ti Mepri li menm ki pran yon sè yon lòt chèf. Men, daprè enfòmasyon, jan m ap gade videyo an zanmi m, dam nan, sè bandi a li menm, malgre li gen sè l anndan, malgre zanmi m li gen sè l anndan, li gen frè l anndan, padon, malgre l gen frè l anndan ki se yon bandi, ansanm avèk chèf gang Ti Makak, Ti Mepri. Ebyen, nou wè m di ti makak, m pral ba nou zen ti makak la zanmi m. Ebyen, dam nan li menm ki tonbe kriye, se yon sòrèt menm jan ansanm avèk mwen, menm jan ansanm avèk manman m. Se yon machann, se yon sòrèt zanmi m, k ap bat lavi, k ap bat mizè pou l kapab leve pitit li, nou kapab di k ap boukannen glas pou fè dlo, pou l kapab leve pitit li. Ebyen zanmi m, ti machann sa a li menm ki gen frè l ki bandi, k ap vann ti penitans li nan lari an a 50 pyès pou l kapab achte yon grenn depaman pou l al bouyi bay pitit li, pou l kapab achte yon moso viv pou l al bouyi bay timoun yo pou vè pa pike yo. Ebyen bandi sa a li menm ki arive fè yon trè trè bèl jès ansanm avèk li. Men m ap mande èske Ariel Henry li menm pa wè koze sa? Èske Ariel Henry pa wè bagay sa? Èske dirijan peyi an pa wè bagay sa? Èske avoka pèp lan pa wè bagay sa? Pou se bandi, pou se bandi zanmi m, pou se bandi wi k ap fè jès ansanm avèk malere nan lari yo. Sa a se travay dirijan peyi an. Sa a se travay dirijan peyi an zanmi m. Se pa travay bandi, okontrè. La a, Leta peyi an jwenn yon trè bèl opòtinite. pou yo te kapab menm rantre pran bandi sa yo, pa rapò ansanm avèk dam nan, ou konprann? Pa rapò ansanm avèk dam nan, Leta yo gen yon trè bèl opòtinite nan men yo pou yo te kapab rantre, rantre pran bandi sa yo. Men pa bliye, bandi yo pran dam nan se vre. Li fè yon bèl jès ansanm avèk li, li ba li 1000 dola ayisyen. E l fè konnen ke si l te gen plis, li t ap bay malerèz la plis. Paske kè l fè l mal, paske l fè konnen se yon fanm ki te fè l. Kite m di w zanmi m, kit ou kontan, kit ou fache, bandi yo gen konsyans pase dirijan peyi an. Bandi yo gen konsyans wi pase dirijan peyi an, paske dirijan peyi an bliye si se yon fanm ki te fè yo. Tande sa bandi an fè konnen ke lè dam nan ap kriye pou pil bandi sa yo li wè ki antoure l lan, nèg yo di ou pa bezwen pè zanmi m, moun yo pap fè w anyen. Yo pap rache yon plim sou do w. Paske se yon fanm ki te fè nou. E yo ale pi lwen pou yo fè konnen ke se dirijan peyi an ki kraze peyi an, se dirijan peyi an ki mete gang nan peyi an, ki bay nèg yo zam. Men malerezman, yo pap site non chèf yo. Yo ap pale konsa, se vre, men yo pap site non yo. Yo pap site non yo. Sètadi ke zanmi m, malgre ou wè bandi an bay nèg lan, bay dam nan, 1000 dola ayisyen wi, pou l rantre lakay li ansanm avèk ti komès sa a l ap fè a, paske yo twouve l twò raz pou yon manman pitit ap fè jan de komès sa yo. Konprann? E l fè konnen ke se paske l pa gen plis ki fè l pa ba li plis. Ebyen zanmi m, an nou rantre nan yon lòt enfòmasyon. Pèp la li menm fè yon lòt bwa kale ankò wi. Pwogram bwa kale a pa t janm kanpe non zanmi m. Pwogram bwa kale a pa t janm kanpe. Yon sitwayen, yon bandi ki deside, ki pa wè sa pou l fè zanmi m, li deside al renouvle pwen l. Bon, pouki tout bandi pa al renouvle pwen yo? Poukisa tout bandi pa al renouvle pwen yo? Nan konsa bandi yo pral renouvle pwen yo zanmi m. Nan konsa m pa kache de di nou. Tout bandi ta pase anba bwa kale a. Konprann? Tout bandi t ap pase. Ebyen sitwayen an li menm ki deside al renouvle pwen l lakay yon gangan, lakay yon ougan. Lè n di gangan, lakay yon ougan. Pou l kapab ranplase Ti Makak. Tout moun konnen Ti Makak li menm te deja tonbe. Ebyen, pandan li menm li dèyè ranplase Ti Makak, sètadi ke yo fè konnen ke Ti Makak mouri, men fòk gen yon moun ki pou ranplase l. Fòk gen yon moun ki pou ranplase l. Ebyen, pèp la kontre avèk towo a. Pèp la kontre ansanm avèk towo a, zanmi m. Towo a li menm ki pran bwa kale sur le champ. Konprann? E pa Ti Makak ou te bezwen ranplase? Se Ti Makak ou te bezwen ranplase. Ebyen ou te bezwen ranplase Ti Makak, pèp la fè w ranplase l. Ou t al renouvle pwen w pou te kapab ranplase bandi. Moun ap kouri pou bandi, moun ap di ase pou bandi, epi lòt la pral renouvle pwen l pou l kapab gen plis grad. Nou kapab di pou grad li ka monte, se sa wi. Pou grad li ka monte zanmi m. Paske nou konnen Ti Makak. Ti Makak konbyen aktyalite Ti Makak te konn fè, konbyen mal Ti Makak te konn fè. E kite m di w, towo pa towo zanmi m. Ou konprann? Ou te mèt te renouvle pwen w, pran tout pwen w konnen te genyen. Depi pèp la pran w, y ap fè ladenyè sou ou. Depi w kite pèp la kwaze w, pèp la mete men sou ou, m garanti w, m garanti w zanmi m, pèp la pa t kite w ale konsa, yo ap ba w sa w bezwen an wi. Pi vit ke posib, yo ap ba w sa w bezwen paske gon pwovèb granmoun ki di w, mache chèche pa dòmi san soupe. Ebyen ou menm si w konn lòt la, wa mete l nan espas kòmantè la. Wa mete l nan espas kòmantè la, espas kòmantè lan se pou nou.